guys, kòman nou ye? Se toujou zanmi pa w la Mackendy Info 400 ke jodi a la m pote yon trè bèl videyo pou nou. E nan videyo sa nou pral enjoy anpil bagay, ok. Depi nan kòmansman videyo a tou nou ta deja wè de kiyès m vin pale, ok. Jodi a la m vin pale nou de Sandro Martelly ki gen yon trè bèl mizik k ap soti la pou 2023 ki titre Cheri w te mèt bay vag. S on trè bèl mizik. Ou menm ki s on fanatik Sandro, pa ezite pataje e like, kòmante, s on fason lè mizik sa tonbe pou kapab genyen l dirèkteman. Donk, m ap raple w se toujou zanmi pa w la Mackendy Info 400 ki nou la pou n chache enfòmasyon pou n pote ba ou konsènan de sa k ap pase atis yo nan HMI la. Ou menm ki potko abòne, m lèse w fè sa. E m ap kite ou menm al enjoy ou nan ekstrè videyo a pou w wè kòman sa pral ye pou 2023. Donk, ap gen bagay. Ou menm ki s on fanatik Sandro, pa neglije abòne, like, kite kòmantè, mete dife nan plas kòmantè a, fè n konnen kòman ki w ap ret tann mizik sa. Ok, nou p ap pale twòp anpil, ann al gade kòman ekstrè videyo a ap ye e kòman videyo a gen pou l vini, kòman, ki fòma ki videyo sa ap genyen. Ok. Ou te mèt bay vag, cheri ou te mèt bay vag. Pa gen anyen n ka fè ankò, malgre efò te fè pou m fè w plezi. Ou te mèt bay vag. Mezanmi fanatik mwen yo, se jan ke nou sot viv li a, se konsa ke Sandro ap ateri pou 2023 a. Mezanmi, s on bagay tèt chaje. Nou tout konnen ke atis yo, menm si ke nou pa tande yo pou le moman, y ap travay pou 2023. Se ke 2023 yo vle pote yon lòt son, yon lòt vibe, yon lòt rit. Ou menm ki se fanatik Sandro, pa neglije abòne, like, kòmante, pataje. S on fason pou mizik sa kapab ateri nan fason ke l dwe ateri a. E pa bliye a chak fwa ke ou abòne, ou ankouraje nou jis pou n poste bèl videyo pou ou e pou n al chache enfòmasyon de atis yo pou n pote ba ou. Ok. E bò kote Roody Roodboy, nou tout konnen ke Roody Roodboy gen albòm li k ap travay la, s on bagay tèt chaje. Se ke Roody Roodboy ap parèt an granmoun sou beton. E nou konnen Roody Roodboy gen yon mizik k ap soti la trè byento ki titre. S on trè bèl mizik k ap soti la ki titre Ou mérite plis ke sa. Mezanmi, s on bagay tèt chaje. S on bagay tèt chaje, mezanmi. Nou tout konnen kiyès ki Roody Roodboy la, depi l lage, mezanmi, s on lòt bagay. E bò kote Bedjine nan ki gen mizik li k ap prepare la, s on bagay tèt chaje. E HMI la pral chofe. Mezanmi fanatik yo, toujou rete konekte ansanm avèk chanèl sa, paske chanèl la la jis pou l poste tout sa k ap pase konsènan de atis yo pou l pote ban nou. E travay mwen sa. E nou menm tou, nou gen yon grenn sèvis ke nou kapab rann mwen ki pa lòt, ki pataje chanèl sa e abòne, like, kòmante. S on fason pou nou kapab ankouraje m pou poste pi bèl videyo pou nou e pou m chache sa k ap pase atis yo nan HMI la, mezanmi. Se toujou zanmi pa w la Mackendy Info 400 ke. Jodi a nou pa vin pale anpil la. N ap tounen pou yon pwochèn videyo ki pi bèl e ki pi resan. Se toujou zanmi pa w la Mackendy Info 400.